Cheri, ou pa santi w pwoteje m twòp? Bon, m panse se devwa tout gason. Non, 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 cheri, se pa nan sans sa. Ou pwoteje m twòp nan fè sèks. Nan fè sèks? Wi. Kòman ou ka eksplike m sa, m pwoteje w twòp nan fè sèks? Cheri, apati de jodi a, m vle yon chanjman radikal. Radikal? Wi, nan fason ke n ap fè sèks. Kisa w vle di pa la? Douline, m vrèman pa konprann. Kesyon moute sou mwen an epi fini an. Nou pa nan ane 50 ankò. Tan an modènize. M ta renmen wè w k ap peze kou m, k ap ban m bakchat, k ap tape m, rale cheve m. Se pou sa m mete alonj. M pa kapab ankò, ekskize m si m dirèk ansanm avè w. M jis pa kapab ankò. Douli. M ka pwomèt ou yon bagay? M tande revandikasyon yo apati de aswè a. M pwomèt ou, règ jwèt la ap chanje sou kabann. M ta swete sa.